Hey guys, kòman nou ye? E pa blag m vin ba nou, m vin pale de Ayisyen parèy mwen. Konprann? Ou konnen m sot gade yon ti videyo la, m gade ti videyo a m souke tèt mwen. M souke tèt mwen, m di kèt. Nou menm Ayisyen nou gon pwoblèm. Pwoblèm nan se pa etranje li, pwoblèm nan se nou menm li ye pèsonèlman. Ou konn sa k fè m di sa? Paske M ap gade dam sa, dam ki se minis ayisyen k ap viv aletranje a, yon diskou ke l bay, ke li prè pou l resevwa 500 mil moun yo retire kat travay yo, koupe tps yo, pou yo retounen an Ayiti. E gen yon sous ki te fè konnen ke nèg sa yo k ap dirije an Ayiti a, yo pran kòb nan men leta ameriken pou yo ka resevwa Ayisyen. Èske w konprann sa m vle di w? Ou ka kontwole w pou wè 500 mil moun ap antre an Ayiti. Ayiti pa gen travay, pa gen anyen, pa gen anyen ladan l. 500 mil moun sa yo, fò yo ta jwenn 500 mil kay, paske se pa tout moun ki gen kay. Fò yo ta jwenn kote pou moun sa yo rete, fòk yo jwenn travay, fòk yo jwenn tout bagay pou yo fè. Alò pou yon minis kanpe pou, a ogiz pou ta defann di Ayisyen, Ayiti pa gen sekirite ladan l, yo pa ka resevwa, ou kanpe ou di w ap resevwa lakay se lakay se lakay ki bò? Ak kisa? Men pandan m ap pale avè w la, e m pral mete ti videyo sa pou w ka wè l, pou w ka wè l. Yo fèk apwouve tps pou Nikaragwen avèk Salvadoryen. E yo apwouve tps yo paske yo gen 2 moun ki ap lite pou yo nan kongrès lan. Bon, m mete videyo sa an fransè, n ap tande l tou, pou nou wè jan yo kontan paske yo apwouve tps pou moun sa yo. E poutan Ayiti pi vilnerab ke Nikaragwa. Ayiti pi vilnerab ke Salvadò. Paske non sèlman nou menm nou gen pwoblèm ekonomik, non sèlman pwoblèm ekonomik lan, nou gen pwoblèm ensekirite lakay nou. Èske w konprann sa m vle di w? E peyi sa se peyi ki pi devlope ke Ayiti lontan. Men m panse yon etranje ta ka fè Ayiti mal, ta ka fè Ayisyen mal, men se pa pwòp Ayisyen parèy yo. Konprann? Depi sou jan dam sa a kanpe, depi sou jan dam sa a kanpe, Ou konprann? Depi sou jan dam sa a kanpe, depi sou pye l, li pa ta ka bon moun menm. E pa gon moun ki pase nan leta ayisyen ki bon moun. E pa gon moun ki pase nan leta ayisyen ki, aktyèlman la mwen m konnen pandan ke mwen nan vi jenès mwen pou m rive jiska jou jodi a, pou m konnen yo pale byen pou ayisyen k ap viv aletranje. Paske moun k ap dirije Ayiti se manje y ap defann, se fanmi yo y ap defann, yo p ap defann peyi. Èske w konprann sa m vle di w la? Bon, ann koute ti ekstrè sa a pou n wè Kote ke yo, that's it, yo bay, yo apwouve tps pou Nicaragua avèk Salvador. Men Ayiti plis nesesite l. Sa fè mal, nou te sipoze, sa se sipoze nou menm ki te pou top nan paske nou menm nou gen plis nesesite tps la ke. Nouvelle de dernière heure, le miracle s'est produit, grâce à Dieu. Les Nicaraguayens, les Honduriens ont le TPS. Comme je vous l'avais dit, il suffisait juste d'attendre et attendre et attendre. Merci également à Monsieur Donald Trump qui n'a pas annulé le TPS du Honduras et du Nicaragua. Le grand travail que la députée Maria Elvira Salazar a fait très silencieusement, mais elle a beaucoup soutenu et a servi de lien avec l'administration du président Donald Trump et même avec le secrétaire Marco Rubio. Alors nous sommes très heureux. La secrétaire à la sécurité intérieure, Madame Nielsen aussi, eh bien, elle a aidé pour que ce TPS ne soit pas annulé. Donc, Honduriens, vous connaissez déjà la mission que nous devons accomplir. Nous avons 6 mois et dès maintenant, nous commençons le nouveau projet. Tous doivent chercher leur carte d'identité pour pouvoir voter en novembre et aussi appeler leur famille, amis et tous les Honduriens que vous connaissez afin qu'ils se préparent à voter. C'est le message clair. C'est une grande victoire pour les immigrés. Comme nous l'avions planifié. Ainsi cela s'est passé. Béni soit Dieu et la gloire est à Dieu. Nous avons le TPS et il n'a pas été annulé. Malheureusement, le TPS de cinq pays a été annulé. Mais celui du Honduras et du Nicaragua est toujours en vigueur. Je lis vos commentaires. Qu'en pensez-vous?